Oh, no. Oh, no. Oh, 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 oh. Bon. Mwen renmen sa, tande, man. Mesye. Byenveni a tout ekip la. Dyaman, kòman w ye? M kontan wè nou, wi. Ok, Kalison, vini la. Bon, timoun, nou mèt vini, kay pou nou. Ok. E pou le moman, n ap gentan chita la, men n ap antre anndan pou le moman. Ok? Ok. Donk sa se kote nou pral chita, men pou le moman, andidan. Mache, mache. E nou pa janm noti? Non. Antre nan mitan yo. Mitan lèzanfan? Ah, ok, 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 ok. Bon, Dyaman. Ah, ou rete lwen tou. Eh? Bon, bon, lòt atis ankò la, lòt chantè. Eh, timoun. Lòt atis ankò? Ok. Sa, non, timoun. Non, se pa. Non, se pa. Ok. Bon. E Palison. Voilà. Bon. E ok. Pou le moman, sa m resevwa timoun yo pou yo ka fè yon ti repoze yo la toujou. Paske wè koze a n ap fè deyò, paske w konnen gen ekipman son, tout bagay. Donk, n ap fè sa. Ok. Men jounalis yo, yon ti pasyans, dezyèm pati a ap fèt deyò. N ap byen pale. Enben, nou konfòtab la, pa vre? Nou mèt chita la toujou. Ok? Ok, nèg yo. Dakò. Donk, sa, n ap fè yon ti pale nou menm. Ou alèz, Djaman? Gen de kesyon ki te poze. Gen pa studio a, gen pa. Non, men se bon sans, wi. Wi. Ah, ah. Sa e foto cover a? Hein? E bò la, m p ap gade bò la.